Bonjou, bonswa tout moun, byenveni sou chanèl la. M ap di mèsi a tout moun ki abòne, ki like, ki kòmante, malgre ke m pa lage videyo pandan semèn nan, men m remèsye nou anpil, kontinye sipòte m, mwen pa lage nou, m ap vini back, mwen gen yon ti pwoblèm paske telefòn mwen ap ban m pwoblèm. San nou pa pale anpil, n ap antre dwat nan videyo jodi a, ki pa yon videyo k ap long, men se yon bagay ki vrèman touchan, ki vrèman fè m mal, e m ta renmen pale de li. Se 2 jèn sa yo ki mouri ann Ayiti, e sa vrèman blese m antanke jèn pou wè k ap avanse, epi pou wè se konsa yo pèdi lavi yo. Waw! Se yon bagay ki vrèman inesplikab. So, m pa konn timoun yo, m pa konn sa granmoun yo, m pa konn kote yo leve, men depi ke se de jèn y ap pale, epi tou, sa vrèman touche m menn, en. De jèn, en, ki vle avanse nan aj ke timoun sa yo ye a, yo trè jèn, yo gen anpil avni devan yo, yo kapab gen anpil rèv. Eskize m paske vwa m wouye, men bagay sa tèlman fè m mal yè, m pa t ka kenbe pou m, bagay la tèlman fè m mal, se kòmsi m te ka rekonèt timoun yo, m pa bezwen rekonèt yo. So, Ayiti se yon peyi, kyèt menn, li pa ba w anvi pou w rete la. Se menm nou menm nan ankò pou w ta di, waw, sa vrèman touchan, en. De jèn sa yo, konsa yo pèdi lavi yo. So, menm si m pa t rekonèt yo, men sou Instagram, mwen toujou swiv paj Sefo. Sefo se yon jèn dansez ki gen lekòl de dans li e li se maestra, m kapab di maestra timoun sa yo nan gwoup li an, timoun sa yo te ladan l. Li fè yon videyo yè pou l kapab pataje kòman sa touche l, kòman sa fè l mal. E vrèman vre, en, se yon jèn parèy li yo ye. Swadizan ke yo te kontakte Sébastien Petit pou yon kontra pou kapab danse nan live Misty Jean. Epi, yo t al nan repetisyon, se te yo 4, e Misty te bay yo 2 a, m pa konn si se yo 4 la tou, woulib, e li di vrèman vre, Misty, m ap mete foto kote ke Misty bay esplikasyon, li di ke li te, timoun yo te di depoze yo sou plas Sen-Pyè lan, li te mete yo la, epi li menm li te ale. Men, depi aprè jou sa, yo pa janm wè timoun yo. Sou 3 jou yo vin jwenn yo, yo jwenn yo brile. Waw, sa fè mal, en? Menm si yon moun ta fè yon bagay, menm si yon moun ta gen yon bagay avè w, m pa konnen, I don't know, but ou pa oblije tiye yon moun nan fason sa. Brile, met dife sou yon moun, nou pa konn konbyen soufrans jèn sa yo pran. Ou pa konnen anvan timoun sa yo rive la, kisa yo travèse, konbyen fwa yo ret grangou pou yo rive la, waw. Jèn, lavi jèn yo pa fasil, sitou nan Pòtoprens. Men menm sa m ap di a m konnen l. Bagay la vrèman touche m, m pa renmen l, non, li pa fè sans. A chak fwa pou m ta di, oubyen m ta gen yon anvi vin ret Ayiti, waw. M wè se yon videyo konsa m jwenn, oubyen yon nouvèl konsa. Sa fè m reflechi, en. Ou pa gen avni nan peyi, ou pa gen sekirite, ou vin gen, kòmsi ou ap viv pou viv, paske depi ou leve ou jwenn ou gen sante, ou oblije avanse, men avèk anpil mit nan tèt ou. Se pa paske ou ta vle, men se lavi, timoun yo pèdi lavi yo. Trè jèn. Nancy yon si bèl jèn fi. M t ap swiv timoun yo sou Instagram. Ou kapab wè yo gen, depi w ap wè nan yon jèn ki aktiv, yo renmen sa y ap fè a, en. Jis pou yo kapab wè kòman yo kapab chanje Ayiti, paske nou se fiti peyi a. Men timoun yo mouri. Sa vrèman touchan. Sa vrèman, vrèman fè mal. E l vrèman kritikan tou pou dirijan nou yo. Alò, m pa gen anpil bagay pou m di. Men, se vrèman touchan. M remèsye w ki te pran ti tan w pou te gade videyo a. Kite yon like pou mwen, yon kòmantè, di m kisa w panse. M konnen vwa m anwe, dezole, so sorry, vwa m pa bon. Telefòn mwen pa bon, m pa ka fè videyo pou nou mes amours. Men m pa bliye nou, m toujou sonje nou, nou sou kè m. Bye bye.